Men ni, men blofè a. Men ni. Men blofè. Gade m byen. Gade ke. Gade ke, sa l ye, sa l ye kisa? Kote w rete kounye a? Kote w rete kounye a? Kote w rete kounye a? M ta renmen konn kote w rete kounye a. Mwen vin dèyè iPhone nan la. Wè pa la w te gen randevou iPhone nan avè m, e la m vin chèche l. Enben cheri, pa bliye. Pa bliye ke. Lè w konn gen pwoblèm. Pa lonje dwèt sou mwen non. Oh cheri, kalme w. Kalme m ke. Lè w konn gen pwoblèm, èske m pa t konn ede w pa egzanp? Men ki pwoblèm? M pa nan bagay sa yo. Sa w ap di m nan pa enterese m. Kòman sa? Sa w ap di m nan pa enterese m. W ap pale m le pase. Imajine w, m fèk vin ret nan zòn nan la, m ap vin fè bri a moun la pou moun vin pran m kòm yon moun. Si w pa vle m yo mete w deyò la nan edifis ou rete a la, ranpli kondisyon. Ki kondisyon m pral ranpli, pa egzanp? M pa konprann. M pa konprann. Men w ka tann mwen cheri. Tann kisa? Ou ka tann mwen. Tann kisa? M pa konn ba w manti deja. Ou gen randevou avè m pou iPhone nan? Ou gen randevou avè m pou iPhone nan? Wi. Ou fin fè tout sa w gen pou w fè, pou nan iPhone ou nan mouton w atrape l manche w pa ka achte l. Non men cheri ou ka tann mwen, ou konn kòman Tann ou kisa? Nan kisa m ap tann ou? Te gen yon lòt pwoblèm. Nan kisa m ap tann ou? Ou ka tann mwen epi Ki lòt pwoblèm? iPhone mwen te la avan pwoblèm mwen wi. M ba w bagay ki pi chè ke iPhone nan deja. Bagay ki pi chè ke iPhone nan? Tout sa w di m yo la, tout se le pase, youn pa enterese m. M ap depanse la kite iPhone nan. Ebyen cheri, ou se wè sa. Talè w ap konnen. Talè w ap konnen. Talè w ap konnen randevou. Cheri, talè w ap konnen randevou. Pale twò fò nan Talè w ap konnen. M fèk vin ret nan zòn nan. Talè w ap konnen. Talè w ap konnen. M ap deplase la kite iPhone nan non. M ap ba w randevou. M ap deplase kite l. Vin dèyè kòb la. Ban m randevou a non, m ap tande w. M ap tande w, ban mwen l non. Ban m randevou a. Non, non, ban mwen. Jodi, jodi, Ban m randevou a. M ap rele w nan mitan semèn nan. Ban m randevou a. Ban m randevou a. Ou ap rele m? Nan semèn nan. Poko wè tout kò. Pou m kòmanse pran w nan kòlèt la w ap ban mwen l. Menm telefòn nan, ni bous wa, ni telefòn nan men w lan, w ap pran lakay ou pi atè. Ou konnen m pa renmen vyolans. Ou poko konnen. Cheri, m pa renmen vyolans. Ou poko konnen. M ap pale anpil sou ou. M ba w 10 minit pou reflechi. M ba w 10 minit pou reflechi la. Ah cheri, pa bay presyon. Ann pa bay tèt nou mal. Ok. M ba w 10 minit pou reflechi. M ba w 10 minit pou reflechi. Ann pa bay tèt nou. Vini pare pou m. Te konnen m ap jwenn ou la. Cheri, m pale avè w deja. Mwen te konnen m ap jwenn ou la. Mwen te vin la pou m jwenn li. Tande, m di w, ann pa fè. W ap ban mwen l oubyen w p ap ban mwen l? W ap ban mwen l? Mwen ak chalè n mache. Mwen ak kiyès mwen afè? Ak chalè n mache. Ak chalè. Pale di se nan dife. Sa te menm afè m.